Pale mwen byen. M ap fè jwenn bagay yo. Paske men kote granmoun nan rete. Se la mwen menm rete sou pye ba. Antouka, pa gen pwoblèm. Se yon mwayen pou nou te fè medam yo jwenn valiz yo. Kounye a la, ou konn sa k pase, sa nou pral fè la? Nou poko ka bay valiz yo non. Nou pral mete l lakay nou. Ou tande sa m ap di w? Nou pral met valiz la lakay nou, nou poko ka bay medam yo valiz la. Ok, ok. Paske, pa bliye m te di w, fò nou koze a medam yo. Fò nou koze a medam yo. E m renmen ti kout la, baz. Monchè, ti long nan m renmen nan te m ap rive sou li, wi frè. Pa gen pwoblèm, men. Ann ale, baz. Sitou m pa gen. A monchè, sa e pa nou. Gade m, fò ta di Bondye pou la. Yes. Oh, mwen m deja bon. E pa nou, monchè. Mwen menm ti nèg se mazòt m ye la. Sòt yon nèg pase la menm. Wè jan fi ap pale la nèg. M santi m mal alèz la frè m. Paske m depi dat mennaj mwen vin kite m la menn, m pa janm ka jwenn yon fi. E se sou de ti sèvant yo, sou m gen rekou, sou youn ladan yo sa m ta pale la, e sou li m gen rekou menn. E gade, pa konn kisa m fè pou m ta rankontre avè l pou m koze avèk manzè menn. Wè depi m maten m deyò m pa rete nan kay la, se pa paske m pa gen travay pou m fè, men bagay sa tèlman ap boulvèse lespri m, m oblije mete m deyò nan lari jis pou m kapab wè kòman sa m ta fè. Kanpe la. Sa vle di, ou gen menm pwoblèm avè m? Kòman menm pwoblèm avè w la menm? Oh! Bon, ou gen mennaj, ou gen pwoblèm avè w. Ki bon mennaj sa frè m? Kot mennaj ou a? Se Liwòz kite m, papa. Se Liwòz kite w? Oh oh! Gade misye. Depi se Liwòz antre nan katye bò isi a la. Li fon pakèt zanmi medam ki toujou, li toujou nan fou, mwen m pa dakò medam yo. Kounye a se Liwòz ale l fè kòlè. Men depi lè sa a, se mwen ou pa m pa posede sa a menm. M gen sa pou m te di w paske bagay sa w ap fè a l pa bon. W ale mande mesye yo 25 goud nan lari kareman e ou jwenn 2 ti medam w ale w atraka ti medam yo pran valiz yo nan men yo, pran paspò ti medam yo. Sa pa bagay pou te fè. Bagay sa pa bagay pou fè papa. Ah, se pa di m sa konsa. Mwen, m te wè ti medam yo vre, tande sa m di w la. Wi. Mwen fason yo ye a, yo se moun ki kapab genyen paspò nan men yo, ou konprann sa m di w? Paspò t ap itil nou. Wi. Tout moun Chili, kabrit Chili, tande sa m di w. Kochon Chili. Cheval Chili, mwen konsa tou m di monchè, si m ta jwenn 2 medam sa yo ta gen paspò nan men yo, paspò yo ta bon pou nou. Paske yo menm renmen w anpil, se yo menm ki toujou pote ti bagay ban mwen. La konprann sa m di w? Avèk paspò sa yo, nou ta jwenn yo nan ale Chili tou. Paske tout bèt pral Chili, men pa nou menm ki pou mouri la. Ou konprann sa m di w? Se mwen k ap fè manje, kounye a m tonbe nan makokle nèt gason m. Lè m di w sa doktè Sam monchè anfen m pa konn sa pou m fè ankò gen de pafwa m pase twal mouye lè m sot nan travay byen ta m fè yon pakèt aksyon ou konn sa m vle di w la men. Men Blakeo èske se pa lajan ou pa bay fi a ki fè tout bagay sa yo menn? Monchè ou wè sa w ap esplike m nan la menn gade w bon w te konnen m te gen yon pakèt plim sou do men m fèt la tout bagay sa yo menn yo tout ale nèt kounya menn oh! Sa k pase la? Gen yon bagay ki pike m nan vant mwen. Gen yon bagay ki pike m nan vant mwen. O o Anben, sa k pase la menm? Depi maten m pa manje menn. Depi maten m pa manje. Anben, m se menm avè w. Depi maten m poko pran anyen tou. Ou pa manje tou menn? Non, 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 non. M poko pran anyen non. Bon, kounye a la menn, gade kounye a nou antre la, nou gade nou gen chou la, nou gen ze la menn, nou p ap gentan fè anyen menn. Nou gen tout bagay la menn, friz la menn, nou p ap gentan fè anyen. Paske kisa la menn? Paske kounye a la l pral fè 5 è edmi la, medam yo ap pase a 6 è. Fò nou rankontre avèk yo. Nou prèske an reta la wi. N ap mache vit wi la. Wi, se nou konnen li te pran moto. Bon la, tèt chaje. Fòm nou vanse wi. Wi, nou prèske rive wi. Oh! Eliana, men si kouri n ap kouri a gade. Men pòt legliz la fèmen mezanmi. Ou wè si granmoun nan pat pran valiz lan kounya, Ti Mari t ap rele nou wi pou l te di nou pa gen repetisyon. Nou pa menm pran moto. Men si kouri nou kouri mezanmi. Ou wè men menm si sa, m gen pou m bat Ti Mari kanmenm. Oh! Apa limena sa yo pa vin nan repetisyon? Kòm limena sa yo rete twò lwen, kòmsi m ap rele yo, kòm se sèvitè Bondye m ye, m ap rele yo pou m di yo pa gen repetisyon. Ban m pran telefòn mwen pou m rele yo. Oh, jan limena sa yo anlè a, apa telefòn yo pa sone, ban m rele lòt la pou mwen. Oh, toule de nimewo. Oh, apa m rele toule de limena sa yo, youn nan telefòn yo pa sone, jan limena sa yo renmen anliy. Antouka, m pa jwenn yo. Bon, m a rele lakay. Paske mwen menm m pap byen a Ti Mari. E pa manti vre non, gade l pa gen repetisyon. E ou wè pawòl Ti Mari sa w ap pale fò bat li a. Li genlè pran mari l nan men. Yon sèl bagay lè Ti Mari ap bat ou m pap la avè l non. Mwen menm jan w wè m ye la e moun legliz m ye m pa nan konsa Ti Mari non. Oh oh, ou genlè pa konn ki moun ki Elèn nan. M ap bat li kanmenm. Sa w gen avè l menm? Kòman w pran mari l nan men l? Mwen menm m ap bat Ti Mari kanmenm. M pa konprann. W ap konnen. Ann kite bagay sa, ann pran lòt bagay. Pitit, ou pa depi granmoun nan pran valiz nou an. Ou pa depi lè w wè kòman m ap mache, pitit mwen, figi m blanch, ou konnen kat de kredi m ladan l, tout bagay mwen ladan l. E m pa ka al travay. Pitit, ou pa wè eta m, ou menm ou gade kou m, e limena w ap jere bat kou m ou gen dè jwenn yon nèg k ap jere bout anba. Oh, e alò, ou mal pale monchè, e pa t bagay nou toulède a yo te pran? Men wi. Bon telefòn mwen sou li m regle tout a. Ou konn sa m di w la? Wi, papa. Paske m te vle deplase tou. E sa k fè ke m te fè ti mouvman. Ou konn sa m di w la? Mwen konn papa w ki moun li ye. La fini, kèlkeswa jan sa te ye, bagay sa w pa t sipoze di m yo. Oh, fò m di w li, papa, paske mesye yo te vin la, medam yo rankontre de ti mesye, yo pale a ti mesye yo, gen ti patnè ki rele Samson an, misye rekonèt ou. Te m di w, Bagay sa pa bagay pou poze m tou. Se manje makout mwen ki mete w la. Oh! Wi. Bon papa, m gen dwa poze w kesyon poutèt ya ou se papa m kòmanse majè, ou ka ban m yon konsèy, m ka ba w yon konsèy kounya? Ou pa gen konsèy ou ka ban m m pi gran pase w. M konnen ou pi gran pase m. Se manje m ki leve w. Se sa m di w la. M konnen. Sa vle di ou prèske pa ka ban m konsèy ankò. Wi. Ou non pa ka ban m konsèy. Sa fè sa. Ou pa kapab. Pou ki rezon? Ou pa ka ban m konsèy m di w. Wi. E si w wè ou vini la, Ou wè se nan bon bagay konsèy ou ta, chak ou vini konsèy w ap bay, chak ou vini konsèy, ou prefere ale lakay ou. Se sa m di w la. Konsa? Paske mwen m ap viv la. M ap viv, m gen pwofesyon nan men m. Se sa m di w la. Ki pwofesyon ou gen nan men w papa? M gen anpil bagay, m travay tè. M gen bèt, m gen poul, m gen kabrit, m gen anpil bagay, ou konprann sa m di w? M fè anpil jaden. Ok. Se ke m gen pwofesyon pou m viv. E makout mwen ki leve la, patat mwen, manyòk mwen. M konnen, m konnen papa. E manyòk mwen ki leve m la. M pa konseye w kòmsi pou ta fè bagay konsa. Kote m ap di w sa? Lè, si w ka pile, vini pile an silans, vini. Si w pa ka pile an silans, fè te ti wè dèyè. Mwen yon fwa ke m konn fin vle pou pote yon konsèy pou ou pa aksepte, mwen m ale nan. E baton sa kote m ap di w sa gade. Wè kote m ap di w sa, wè baton sa? Sa pa gen mèt. Frè m, imajine w, tout bagay mwen nèt e sou telefòn mwen wi m regle l. Kounye la anyen pa mache menm. Bon, sou kisa m ap pale? Men wi ou byen fre. Oh, ki bò fre a? Tèt chaje. Men antoulèka m pa konnen si n a jwenn yo. Tèt chaje, ebyen sa fè. Ann ale. Pa gen repetisyon, nou prale. Mezanmi pitit m vin la pou granmèsi. Mezanmi, adye wè tout prese n ap prese a. E jan n ap mache vit la, pwoblèm wi. M ta renmen rankontre yo tou. M ta renmen rankontre yo. Wi, fò m ta la tou. E si m ta jwenn yon bagay, li t ap bon pou m ta pran yon bagay tou. Abi kisa n ap fè la? Paske nou grangou. Kòm nou gen fou, nou gen gaz nan kwizin nan, sa n ap fè la? Nou pral griye yon espageti, yon vèmisèl. Espageti, espageti. N ap griye yon vèmisèl byen nwa. Epi nou lave diri a, nou bay si nou toufe l, n ap gentan pran bagay. Sa w panse menm? N ap gentan pran. Bon, m pa konn, men si nou te jwenn yon reflèk pito, li t ap pi bon wi. Paske lè a rive menn. Fòk n ale. Monchè tande non. M sonje m gon reflèk nan fri la. Ou gon reflèk? Anben pran non. M gon debi potyo monchè, nou pral Nou ta byen pran bagay tou gason, paske m pa bon non. A monchè, monchè. M pa bon. Ou menm tout kòb ou, ou pa janm fè anyen avèk kòb ou menm. Non monchè, ou konnen, ou konnen. Nèg ap jere. Chak sa m sere la, chak sa m sere la, ou toujou vle pou patisipe la avè m. Anben fò m patisipe, de bon zanmi nou ye. Kenbe sa la frè. Oh, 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 oh. Sa m ap di la. Mezanmi. Bon, sa yo la menm, depi yè m te lave yo. Depi yè m te lave yo. Ou menm lè w pa pran anyen. Non, non, panse pou bagay fwi sèlman. Non, non, fò m panse, paske nou pa ka ret konsa non. Vi a pa bon konsa non. Bon, m p ap gentan pou m gade yon ti fim non. Wè, bagay sa kounye a m pral chanje l la, nou pral chanje tab la pou pi gwo, frè m. Ah wi, wi, wi. Paske ou konnen ane a chanje vre. Enhen, nou bezwen lòt modèl. Ane chanje, mwen pa chanje non men. M pa chanje, m rete menm jan m ye. Anben pwoblèm fanm nan wi, k ap toumante m konsa. Gade tou bò figi. Oh, ti gason. Kenbe, kenbe sa. Oh, m panse w t ap ban m yon lòt wi. M panse w t ap ban m de. E de m di w l te ye wi. De l te ye? Wi, youn pou mwen, youn pou ou. Youn. M son nèg ki pran anpil wi. Ou pran anpil? Lè m ap frape, m frape. M pa frape w non. Wi. Ah monchè, nou sèvi. Oh, kote? Yo menm kote? Nou sou menm bak. Ou ta ban m ti bagay anplis. Nan li bon monchè, sa pou nou, lè nou fin manje, lè nou fini pita n ap fè diri a, pou nou ka manje avèk sa. Pou nou ka, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ah, monchè, bon, m di bagay serye. Fè m di abit baz ou. Bikotyo! Gade, mesye, wala kote fè m manje atè, avèk kowona sa kounya. M pi vit pase w. Gad gwosè bouch ou tou. Wap fè yon kout dan. Bouch mwen bon. Ah, bon, ou konnen grangou a. Se pou di pou ou la, zanmi. Frè m ap di w sa menm, fò w aprann depanse tou. Ou konprann? Semèn pase a m fè yon konpla met la. Lè m fin fè konpla met la, ou pa fè anyen ou menm. Kòb ou m pa konn sa w fè avè l. Epi se li Rose kite w. Se li Rose kite m wi. Ou p ap ba li kòb. Moun yo di m regadan. Ti zanmi yo di m regadan m p ap bay lajan. E mwen menm m blake wo, mwen m bay lajan. Bon, e pou yo konnen. Lè m kite sa yo la, m kite sa yo la, lè m vini pita. Ou pita, mwen m p ap kite non. Hein? Men m kite kote a la, lè m vini la. Bon, bon, bon bagay ankò, bon, bon. Se bon. Non, monchè, kite bagay la, monchè. Kite sa yo la. M ap kite sa yo la? Sa m ap di w. Bon. E la, ou pa ka pa pase menm. Ou wè la, li manke 10 minit pou yo pase kanmenm. Monchè, ale. Anben, sa m ap fè? M pral avè w. Ou pa konn koze, m p ap koze pou ou. M pral avè w. Oh. Anben, ale. W a montre mwen. Ok. M bay chèz li. Yes. Bon, ale, monchè. W ap montre mwen. Ale. Ya. Wi? Non. Men mwen. Ah, menm jan w te, lè mesye te vin chèche ba yo, li soti pou yo bat yo, ap soti pou bat mwen, tande. Sa pa gen mèt, tande. Antouka, mwen m ale papa. Tout jan w pa di sa pa gen mèt la. M ale, m ale, la. Pa gen pwoblèm. Ok. Sa fò. Hum. Ah, kounya pou ou menm, matwa la ki m fè avan yè la, tout moun m fè yo gwo timoun, men ou menm kounya la mwen pou vin ban m leson. Mwen m pa kapab, ou pa ka fè sa. Ou pa kapab. Hum. Pa gen pwoblèm, m byen kontan w ale. Te m antre anndan. Te m antre anndan. Chita la, koute jodi a la papa. E la, nèg yo toujou pase la. Ou pa konprann, yo toujou pase la. La m pa ka pa jwenn yo la. Ou kote m ap di w sa menn. Palan de sa menn, fò m wè si kras bikotyo a pa t ret nan bouch ou papa. Pou m pa vin pase konsa. Wi. Gen don mwen. Ou pa wè? Hein? Dan toujou blan. W ap di dan toujou blan, men ou gon kras la, men la. E po la, e po la. E E po la. Ah, wi. Mwen se ou, se deja mwen. Se pou papa. Se vre. Monchè, kote m ap di sa menm? Kote m ap di sa papa? Wè, se pwòp pratik mwen pou m met deyò jodi a la menm. Paske m pa ka viv jan m ye a. Frè, ou pa konprann sa m ap di. Fò n mete tout sa deyò bòt de nou. Ou konn koze? Kanpe la, mwen menm, m deja bon, wi. Ou deja bon? Wi. Ah, bon nan otan. Ou wè ti wo a? M deja gen nan menm. E vre? Wi. E mwen menm, e sa m ap di pou ti kout la mwen menm. Kòmsi, lè m ap dòmi mwen m ap marye wi menn. W ap marye? Wi. Bon, antouka, ban m fè yon bagay pou ou tande. Ban m fè yon bagay pou ou pase m pa vle w pase wont la. Gen don. Gen don frè. Non, non, non. E po la, e po la. Men, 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 mon bokè, mon bokè. Men, men. Bonswa, mesye. Bonswa, medam. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Anfòm? Kòman nou ye la? Trè byen. Bon, sa k ap fèt menm? Men m byen kontan. Si se pa Bondye ki fè m jwenn nou jodi a la, konnen se Jezi paske sa fè lontan m pa wè nou epi tou m gen espwa ke m ap jwenn bagay la paske nou ki te ban m espwa. Ah bon! Wi, vrèman, m te ban nou espwa vrèman e nou pa bezwen dekouraje. Nou mèt kwè nan mwen e nan zòn nan yo toujou pale nou de Doktè Sam. Nou pa pale de Doktè Sam. Ok, ok. Doktè Sam, avèk Doktè Sam nou pa byen gen pwoblèm. Nou mèt gen konfyans ke m ap fè nou jwenn bagay yo. Pa vre? Se vre? Tann mwen, tann mwen. Medam, pa gen pwoblèm. Ou wè isi a la, se baz nou. Se la nou toujou chita. A chak fwa nou sot nan travay, se la nou toujou vin pran ti plezi nou, mwen menm avèk Doktè Sam. Mwen menm se Black Hero toupatou. Ou konprann? Ok, ok. Ayiti, Chòt, Tomazo, toupatou, toupatou, se Black Hero. Ou konprann sa m vle di la? Sa vle di nou pa gen pwoblèm. E kwakyèl moun nou ta vin bò isi a, nou jwenn nou ka mande pou nou. Ok, ok. Depi ou pa jwenn Black Hero, w ap jwenn Doktè Sam. Paske se la nou toujou ye, la baz la ye. Ebyen ok, mesye, ebyen pa gen pwoblèm non, nou ban m espwa. M espere ke n ap fè m jwenn bagay la. Wi medam, nou mèt gen konfyans ke n ap fè jwenn bagay. Ebyen mèsi, ok, n ale. Ebyen n ale. Ok medam, bye. Ok. Eh, medam, silvouplè. Nou ka bon. Sa pa enpeche nou ta Nou al pran tou. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm? Ah, nou ka ale. Wi. Ok, dakò. Eliana. Oh, bèl ti non, Eliana. Ki kote ou mete lajan isi a ankò? M ap toujou fè w konnen. Pa gen pwoblèm, m panse avèk ou menm m ap konnen. W a konnen yon lòt fwa. M ap konnen yon lòt fwa? Ok. Ou pa tande pale de doktè Sam nan zòn nan? Depi ou tande pale de doktè Sam bò isi a, li pa lòt moun ke mwen menm. Tande, se mwen doktè Sam nan. Ou se yon bèl timoun, wi. Yon bèl timoun ou ye. Mwen santi m ta rete bò kote w, bagay sa yo, pou m toujou ap jwe avè w, bagay sa yo, pou m toujou ap souri ansanm. Hey, silvouplè, èske w ap ka fè nou jwenn valiz nou? Ah non, m di w sa deja, avèk doktè Sam, ou pa gen pwoblèm. Avèk doktè Sam, tout bagay ka ok. Bonswa, Jules. Bonswa. Sa k pase menm? M anfòm, wi. Bon, mwen menm, m di bla pou ou, atis peyi a, ou konn jan m ye la. Ayiti, tout patou, tomazo, tchòt, bannann, ti blake ou. Se ou menm, kòman ou ye? Mwen, m rele Sè David. Ou ye toujou. Silvouplè, èske w ap fè m jwenn bagay la, silvouplè? Bon, pa gen pwoblèm pou mwen. Ou konnen avèk Baky, m pral di tout bagay pou m di. On sèl bagay pou ba yo rezoud, ou konprann, m gon bagay pou m di. Paske m renmen w anpil. M renmen w anpil e m santi m pa vle gen moun nan men m. M pa konn si sa posib pou ou. M pa konnen non, paske m poko wè posib la. Si l ap posib mwen pou pran. Ou sa k fè sa? M poko konnen, fò m al reflechi. M ta renmen rete bò kote w, pou n fè blag, bagay sa yo, ale nan plaj, bagay sa yo. Kisa w panse cheri? Ou pa gen madanm? Non, m pa gen madanm. Si m gen madanm, se madanm mwen anfas mwen la. Li rele Eliana. Ebyen, depi w ap fè nou jwenn madanm ou, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Nan moman an, mwen se pa valiz la ki enterese w. Sa pa enterese m. Li poko nan men, men ou mèt eksplike m kòman valiz la. E ou ka jwenn plis ke valiz la tou. Sa ki nan valiz ou pa anyen devan doktè Sam, sa yo pa anyen. Ou konprann? Kòm se moun legliz m pa gen. Moun legliz ou pa gen anyen? Men cheri, kisa w fè? Lè fò ban m yon dènye rezilta paske m prale. Ou pa gen mennaj? M pa genyen non. Mwen menm si moun legliz mwen, m pa genyen a nenpòt moun paske ou konnen m pa konnen, epi si se moun legliz mwen, fò m pran yon moun serye. Oh, kòman ou fè di m pa serye? Poutèt ou menm m kwè m konvèti wi, m kwè m fè tout sakrifis nèt pou ou, m kapab genyen w, m kapab posede w. Ebyen pa gen pwoblèm non. Gade, gade matwa non. Gade matwa konnen ka vin ban m prensip. Mwen menm wi, mwen menm papa pas. Matwa panse ka vin ban m prensip. Gade gade mezanmi. Hey! M pa ta ka ret lakay la. Si m ta ret lakay la, tèt mwen t ap chaje. Ay ay ay, m ap parye avè w, tande mwen menm. Nèg la di bòt mwen menm papa pas, se lari a pou m pran. Lari a pou m pran, pandan m pran lari a pi. Te m pran lari a. Te m te gon ti jan wi. M te pase bò yon lekòl. Pandan m te rive bò lekòl la, m wè ti medam yo, pya, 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 pya. Epi si moun ta chante tan, chan sa, si moun ta chante l nan sistèm, li ta dwe chante l, epi konsa, jis kèlkeswa sa w te gen nan tèt ou ki te chaje w, w ap voye yo ale. O non de Jezi, w ap voye yo ale. E menm jan se yon tristès. Ayayay, m pral chante ti chan nan sistèm. M te wè elèv yo t ap chante l la. Ayayay, gen manman solido papa, sowedo. E dade, dada, e dade, banda, e la banda chita, li chita, li chita. E la banda leve, li leve, li leve. Apiye sou banda, bay banda, chou, chou, chou. E la m bezwen kote m al frape dada m ko. E la m bezwen kote m al frape dada m ko. E la m bezwen kote, e la m bezwen kote, e la m bezwen kote m al frape dada m ko. E la m bezwen kote m al frape dada m ko. Wi! Wi! Se pale! Se pale! E la Black la. Sa k pase menm? Tout bagay ok wi. Tout bagay ok? Wi. Mwen m gade e dat maryaj ki prèske fikse la baz. M tèlman m santi m gade. Tout sa menm. Aswè a m pral dòmi. Aswè a m pral dòmi. Aswè a m pa konn ki rèv m pral fè ankò baz. M gen deja wi. M pral fè maryaj. Se Bondye k ap Bondye. Ki pral pran konbyen tan? Yon ane, 2 ane? Mwen menm aswè a m pral dòmi. M te manke wont pou ti kras sa k te bò dan w nan wi. Se ou menm. Ah non, se ou sa pa. Fò bose menm. Ah ok, ok, pa gen pwoblèm. Fò bose menm. Non, m se toujou sa m fè, toujou sa m fè. A ki pat ou sèvi? A ki pat ou sèvi? Ah, m pa sèvi non pat m sèvi a gen pat. Non! Ala m bezwen kote, ala m bezwen kote m pral plante bouda m ko. Ala m bezwen kote m pral plante m ko. Ale m bezwen kote m al tranpe gagann kò m. Ale m bezwen kote, ale m bezwen kote m al. Pitit, pa de koulè kredi yo ban mwen renmen. Ni mwen menm tou wi pitit. Tèt chaje. Mwen avè w tou pa konn koze. Ah, m ap ba w pawòl pou nou pran, pou nou jwenn bagay la. Valiz yo nou bezwen cheri. Tèt chaje byen pitit. N ap nou prale wi mèkredi ki te vit. Wi, pa gen pwoblèm wi.